Bonjou, bonswa ou bòn nwi. Sa pral depann ki lè n ap tande MFSE. N ap jwenn lekti nou pou jodi a nan. Malachi chapit 1, vèsè 1 a 14. Men mesaj Senyè a te bay Malachi pou fè pèp Izrayèl la konnen volonte li. Men desizyon Senyè a. Senyè a di, Mwen renmen nou. Men pèp la reponn, Ki jan ou renmen nou an? Men Senyè a reponn yo, Ezayi ak Jakòb, a pa de frè yo ye? Mwen renmen Jakòb ak tout pitit pitit li yo. Men, mwen rayi Ezayi ak tout pitit pitit li yo. Mwen ravaje tout mòn peyi Ezayi a. Mwen fè peyi yo a tounen savann kote bèt nan bwa rete. Si moun peyi Edon yo di, Yo detwi lavil nou yo, men n a rebati yo. Senyè a menm ap reponn yo, Nou mèt rebati yo, m ap toujou kraze yo. Moun pral rele yo peyi mechan yo, nasyon ki fè Senyè a an kolè tout tan an. Moun Izrayèl yo pral wè sa ak pwòp je yo, epi y a di Seyè a gen pouvwa menm andeyò peyi Izrayèl la. Senyè a ki gen tout pouvwa a pale ak nou koulye a, nou menm prèt yo ki pa respekte l. Li di nou konsa, Yon pitit fèt pou l respekte papa l. Yon domestik fèt pou l gen krentif pou mèt li. Mwen se papa nou. Poukisa nou pa respekte m? Mwen se mèt nou. Poukisa nou pa gen krentif pou mwen? Epi nou gen kouraj pou nou di, 'Ki jan nou derespekte ou la? Men ki jan, nou pran manje ki pa bon pou fè sèvis pou mwen, nou ofri l sou lotèl la ban mwen. Epi n ap di nou pa wè ki jan nou derespekte ou la a? Mwen menm, mwen di nou se lè nou di lotèl Seyè a pa merite yo respekte l. Lè nou mennen yon bèt je pete pou yo touye pou mwen, atò sa se pa bagay ki mal? Lè nou mennen yon bèt k ap mache brete, yon bèt tou malad, sa se pa bagay ki mal? Seye pote yon bèt konsa bay yon gwo chèf non. Èske l ap kontan? Èske l ap ba ou yon favè? Koulye a, nou menm prèt yo, lapriyè nan pye Bondye pou l gen pitye pou nou non. Èske l ap ban nou favè l? Se nou menm ki va lakoz li pa fè sa pou nou. Senyè a ki gen tout pouvwa a pale. Li di, Mwen swete youn nan nou ta fèmen tout pòt tanp lan pou nou pa limen dife pou gremesi sou lotèl mwen an. Mwen pa kontan menm ak nou. Se Seyè a ki gen tout pouvwa a ki di sa. Mwen p ap asepte okenn ofrann nan men nou. Toupatou sou latè, depi sou solèy leve jouk sou solèy kouche, moun lòt nasyon yo ap di jan mwen gen pouvwa. Toupatou y ap boule lansan pou mwen, y ap ofri m bagay ki bon pou sèvis mwen. Paske moun toupatou respekte m. Se Seyè ki gen tout pouvwa a ki di sa. Men nou menm, nou pa respekte lotèl mwen lè nou di lotèl Senyè a pa bon ankò. Se vye manje n ap ofri sou li. Lèfini n ap plede di nou bouke ak tout bagay sa yo. Nou pa pran kam ankò. Se Seyè ki gen tout pouvwa a ki di sa. Nou pran bèt nou vòlè, bèt enfim, osinon bèt malad nou vin ofri ban mwen. Senyè a mande nou, Nou kwè mwen ka aksepte bagay konsa nan men nou? Se Seyè a ki mande nou sa. Madichon pou moun k ap twonpe m yo. Yo vin ofri bèt ki pa bon pou yo touye pou mwen, epi yo kite bon ti mal yo te pwomèt y ap ban mwen an nan bann mouton yo. Paske se yon wa ki gen anpil pouvwa mwen ye, moun tout nasyon va respekte m. Se Senyè a ki gen tout pouvwa a ki di sa.